Oh, ben, ou t al nan entèvyou a jodi a? Ah, monchè, jodi a la, menn. M al nan entèvyou, gason, m mèt di w, kesyon k poze yo, sa pi rèd ke yon zam file, wi. Men tou, kraze m kraze entèvyou jodi a, gason. E vre? Kraze m kraze entèvyou a jodi a, baz. Si w konnen m manti, menn. Men bouyon an sou tab lan. Pran bouyon an, vini avè l pou w wè kesyon yo, menn. Kòman m te reponn kesyon, jan m kraze egzamen, jan m kraze li. M mèt di w se yon egzamen, menn. Konprann? Jan m kraze li. M ka pran bouyon pou m wè si w byen pati nan egzamen an? Enben, pran bouyon an, pou wè kijan entèvyou a te fèt. Ou konprann? Ok. Enben, ban m chita menm, si w ap gade kòman entèvyou a te fèt. Ban m chita. Chita? Yeah. Premye kesyon, non. Ok, yo te mande non, sa vle di pou m ekri non m. Wi, ekri. Mwen te ekri Robert Louis. Dat. Dat. Dat mwen te mete aujourd'hui. Ok. N ap pati pou premye kesyon. Premye kesyon, sa l di? Dans quelle bataille est mort Christophe Colomb? Dans quelle bataille est mort Christophe Colomb? Wi. Dans la dernière bataille. Se sa m te reponn. Ok. Jan w reponn li an la, konsa w te reponn li? Ah, monchè. Konsa m te reponn. Yo poze kesyon an, dans quelle bataille est mort Christophe Colomb? Mwen te reponn, dans la dernière bataille. Ou si? Ah, m di w menn. Yo deja rele w. Ah, m pa konnen, men m di w m kraze egzamen an. M di w m kraze entèvyou a jodi a. Men yo deja rele w. Si se konsa w reponn li, yo deja rele w. Nou pati pou dezyèm kesyon. Ah, dezyèm kesyon. Où a été signée la déclaration de l'indépendance d'Haïti? Où a été signée la déclaration de l'indépendance d'Haïti? Mwen te reponn, kesyon, ok, mwen te reponn, au fond de la page. Wè a. Au fond de la page. Ya, e konsa m te reponn. Au fond de la page. Ou si e konsa w te, jan w reponn li an la, e konsa w te reponn li? M di w, monchè. Ou si? Yo poze kesyon an, kòman yo di? Où a été signée la déclaration de l'indépendance? Ok. Où a été signée la déclaration de l'indépendance d'Haïti? Mwen te reponn au fond de la page. Ah, nan fon paj la yo te reponn kesyon an. Wi, si se konsa w reponn li, ou deja pase nan egzamen an. Ok. An fransè ankò, ou pa entèvyou a te ye menm. Ya. Konprann? E sa m ap wè la. Nou pati pou twazyèm kesyon. Twazyèm kesyon. Dans quel état se trouve le lac Azéi? Ok. Twazyèm kesyon an se? Dans quel état se trouve le lac Azéi? Dans quel état se trouve le lac Azéi? Twazyèm kesyon an, mwen te reponn li, mwen, à l'état liquide. À l'état liquide. E konsa m te reponn. Ou si e konsa w te reponn li? À l'état liquide. Jan w reponn li an la, e konsa w reponn li nan egzamen. Ah, m di w mèt la, konsa m reponn li menn. M di w m kraze, m di w m kraze entèvyou a jodi a menn. Wi. M kraze entèvyou a jodi a. Nou pati pou katriyèm kesyon. Katriyèm kesyon. Quelle est la première cause du divorce? Katriyèm kesyon an te di, Quelle est la première cause du divorce? Mwen te reponn, le mariage. Le mariage. Le mariage. Jan w reponn li la, konsa w te reponn. Ya, le mariage. Ah, monchè, m pa egare menn. Pou yo ta poze yon kesyon, quelle est la première cause du divorce? Konsa w wè? Wi, quelle est la première cause du divorce? Mwen reponn, le mariage. Si se konsa w reponn li, ou si w. E maryaj ki premye koz yon divòs, monchè. M pa sòt. Ya. Nou pati pou senkyèm kesyon. Senkyèm kesyon. M kwè e senk kesyon an te ye. Wi, senk kesyon. Ok, senkyèm. Se senk kesyon m wè la. Senkyèm kesyon. Wi, senkyèm kesyon. Yeah. À quoi ressemble une demi-pomme? Yo di, à quoi ressemble une demi-pomme? Ok. Senkyèm kesyon an, mwen te reponn, à quoi ressemble une demi-pomme? Wi. Mwen te reponn, à l'autre moitié. Ou si e konsa w te reponn? M ap di w, monchè, ou di, li di, à quoi ressemble une demi-pomme? Une demi-pomme. Ah, monchè, une demi-pomme ressemble à l'autre moitié. Èske w jan reponn li an la, e konsa w te reponn? Ah, monchè, men. Fò m di w konsa m kraze egzamen an mèt la. À quoi ressemble une demi-pomme? Yon demi pòm, li resanm a lòt mwatye a. Hein? Si se konsa, yo deja rele w nan egzamen an, n ap swiv. Ah, monchè, bon m di w mèt la, m di w, jan m kraze l la la mèt la, si rès semèn sa a pase, lòt semèn p ap pase pou yo pa rele m menm. M deja nan travay la, monchè. Bon, m panse aprè mwen menm ki reponn kesyon yo konsa, ki kraze egzamen an menm, pa gen okenn lòt moun ki kraze entèvyou a konsa ankò menm. Bon, jan m wè la, ou deja kraze egzamen. E sa k pi mal la, sa k pi mal la, m kwè gen moun ki pa pran poul, pa gen moun pran poul sou mwen, paske yo te mete chèz yo, youn isi, youn isi, youn isi menm. E m te byen bare pou moun pa pran poul sou mwen menm. Ou konprann? Jan m wè w reponn kesyon w la, ou pa pran poul. Ah monchè, bon e mwen k reponn yo, kote e mwen k t ap bare pou moun pa pran poul sou mwen monchè. Ou konprann? Ah monchè. M tou m kraze, m tou m kraze mèt la. Ebyen n ap swiv. M tou m kraze jodi a, m kraze, m kraze mèt la. Ou mèt sere bouyon an pou mwen menm. Epi, lè yo rele m nan travay la, m met bouyon an kote. Paske se pou sa m deja nan travay gason. Dòmi nan je m la, m al dòmi. Bòn nwi frè m. Bòn nwi, al dòmi. Ou wè kòman m kraze li. Konprann? Si kèk moun ta mande w menm kòman m te pase nan entèvyou a, wa esplike l. Ebyen ok. Konprann? N ap pale demen. Bòn nwi gason. Bòn nwi. Byen dòmi. Ya, mwen m kè m kontan la menn, paske m di w jodi a m byen pase nan entèvyou sa a gason. Yeah. N ap tann pou rele w, n ap swiv. Ah, m di w sa mèt la. Konprann? Pa gen pwoblèm gason. Ok. Si w renmen ti videyo ke nou fè an, pataje li, ba nou love lan, abòne avèk chanèl Kanal Pam TV, n ap pote yon lòt bèl videyo pou ou. Pataje l pou fè kè yon lòt kontan. Ok, mèsi a tout zanmi m yo.